Swollen stomachs. Gwo vant, cheve wouj. Timoun ayisyen sa yo montre siy malnitrisyon. Common signs of malnutrition. 3 years after the catastrophic earthquake that killed hundreds of thousands. Wi, Ayiti gen grangou. Atik yo di sa, ofisyèl yo di sa. Yon rapò an avril anonse prèske 7 milyon moun nan ensekirite alimantè. Ayiti Kale Je te vle konnen, poukisa nou gen tout grangou sa a lè nou gen tout pwogram èd alimantè ak devlòpman? Lè nou tèlman gen ONG, yo konn rele nou Repiblik ONG. Nou te mande Gary Mathieu ki travay nan CNSA. Lè nou vin genyen diferan chòk ke nou pran an 2012 yo, li te kòmanse dabò pa yon long peryòd de sechrès ki te frape sezon prentan, ki fè ke sektè agrikòl la te pèdi prè de 80 milyon dola. E aprè sechrès sa, ou vin gen siklòn Isaac, ou te vin tonbe nan siklòn Sandy. Lè w di 6,7 milyon moun ki nan ensekirite alimantè, se kòmsi ta 6,7 milyon moun k ap mouri grangou, se pa sa. Se sa k fè m pran tan mwen fraksyone l pou ou. Nan 6,7 milyon an, nou rekonèt gen 1,5 milyon ki nan yon sitiyasyon ekstrèmman difisil, genyen nan yo ki gen dwa nan grangou, men se de moun, lè n te fè kalkil yo, de moun nou wè ki pran anviwon 1 repa pa jou, alòske estanda entènasyonal la ta sipoze 3 repa. Lè w konnen to de povrete an Ayiti konbyen li ye, ou ka jije konbyen moun pa egzanp ki genyen kòb k antre nan men yo. Donk ou ka jije sur l'accessibilité, konbyen moun ki gen aksè a lalimantasyon. E nan konbyen moun ki gen aksè a lalimantasyon, ou pral jwenn gen ki pa gen aksè ditou. Gen ki depann de dyaspora, gen moun se èd alimantè, gen se don. Gen moun tou ki achte, men li manje yon kantite manje ki ensifizan. Men an Ayiti, nou pa genyen de ka kote moun ap mouri grangou, kouwè jan w konn ap wè de imaj nan de peyi afriken, ou pa gen famin an Ayiti. Pa gen famin an Ayiti, se vre. Men gen grangou, menm si dènyeman sitiyasyon an amelyore yon ti kras. Sepandan, jiskaprezan nou gen anpil malnitrisyon. Grafik sa a montre divès kalte malnitrisyon pou timoun nan lane 2012. Ble fonse vle di timoun nan pa grandi kòmsadwa. Ble klè vle di li pa gen pwa li ta sipoze genyen. Epi wouj vle di li gen malnitrisyon ekstrèm. Prèske lamatye timoun ayisyen malnouri. Epi majorite nan moun ki malnouri se andeyò yo ye. Poukisa? Sa fè 55 lane Ayiti ap resevwa don èd alimantè ak lòt kalte èd. Gade kantite manje gratis nou jwenn nan dènye 20 dènye lane sèlman. Plis pase 1,5 milyon tòn metrik. Nan nivo mondyal, Ayiti se youn nan pi gwo benefisyè èd alimantè ameriken. Daprè yon rapò Vwadlamerik, èd alimantè se yon bagay ki fè Meriken yo fyè. Didion's mill processes and packages hundreds of thousands of bags of U.S. food aid. Yo voye plizyè milye sak èd alimantè chak mwa. Chak sak pral rive nan peyi etranje. That sends a stronger message than money. Throughout his entire career, Agrikiltè sa a konnen yon moso nan sa l pwodui pral ede moun ki nan bezwen. Help those who need it most. We're glad to see it go and be used and help. Nou kontan wè nou ka ede plizyè milyon moun konbat famin ak malnitrisyon. Starvation and things like that. Sepandan, ann Ayiti, se pa sa ki fèt. Nou gen plis grangou ann Ayiti jounen jodi a pase nan tout listwa peyi nou. Poukisa? Pou chèche konnen plis, Ayiti Kale Je te al gade kijan sitiyasyon grangou an ye nan yon zòn ki te konn rich an tèm agrikilti. Nou te vizite Savanèt nan mwa mas 2013. An tèm de potansyalite agrikòl, nou ta ka di Savanèt gen yon fòt potansyalite. Mwen se Lejeune Rubin, mwen se yon teknisyen agrikòl. Donk, si n ap gade nan tout zòn ki anviwonant yo, donk w ap gade pifò pwodui ki ap sòti, ki vini nan sant vil lan, yo sòti nan zòn ki anviwonnen Savanèt yo. Sa n ap gade la, sa se pwa Kongo. Donk, se yon kilti dominiken yo konn vin achte l, sitou pa bò isit. Wè. Dominiken yo vrèman yo achte l. Se yon pwodui ki trè komèsyal. Donk, yo vin achte l pa bò isit e nou menm tou, m ta ka di Ayisyen yo konn travèse al vann yo sou fwontyè a. Donk, pou yon ti monnen ki pa vrèman kapab rezoud pwoblèm yo. N ap gade sa, se mayi, se mayi mouli. Mayi sa li pa sòti dirèkteman pa bò isit. Sa se mayi ki sòti Senmak. E moun, m ta ka di Savanesyen pa bò isit, yo vrèman neglije kilti mayi pa bò isit. Nan pwodiksyon yo, vin gon bès, yo pa pwodui an kantite pou ke yo menm yo kapab kontinye manje. Ok. Sa n ap gade la a, nou wè gen diferan kalite pwodui la a. Nou gen bètrav, nou gen kawòt, nou gen zonyon, nou gen tomat, obèjin, nou gen diferan kalite. Donk, pifò ladan yo fèt nan komin nan. Sa se kacheman, sa se pwodui Savanèt. Sa se tomat. Tomat la gen yon pati nan komin Savanèt ki gen anpil potansyalite ki kapab fè kilti sa. Men se yon kilti ki trè neglije, ki pa vrèman an kantite pa bò isit. Gade sa yo tou, donk sa yo se bannann, se pwodui ki fèt nan komin Savanèt. Donk bò isi an gen yon potansyalite vrèman rich, kote m ta ka di pifò bannann ki sòti, w ap wè yo sòti pa bò isit, sitou fig bannann nan. Men fò n di sa tou, se pa sèlman pwodui sa yo ki sòti nan zòn sa, genyen yon seri de bèf donk ki bay anpil lèt, e chak lendi, chak jedi. Bon, tout kote nèt nan komin nan, tankou n ap pran ni premye ni dezyèm seksyon, donk yo gen anpil, m ta ka di pwodui agrikòl ki sòti ladan yo. Men èske pèp Savanèt la, yo depan tipikman de sa ke yo pwodui lakay? Non, pa totalman, yo pa depann de sa yo pwodui, paske toutalè nou te sot souliye yon kesyon de mank dankadreman, paske jan y ap, kondisyon y ap travay tè a pa pèmèt ke yo gon otosifizans. Sa vle di lè ke yo pwodui pou ke sa yo genyen an, li kapab sèvi yo epi, m ta ka di pote sou mache a. E se sa k fè n ap wè pa rapò avèk sa, sitou avèk yon seri de lòt dosye tankou distribisyon ki vin parèt ki kraze sitou pwodiksyon moun yo nan zòn nan. E moun yo yo menm yo plis vini gon depandans pa rapò avèk mòd de èd alimantè sa yo sitou k ap bay nan zòn nan ki vin fè ke yo menm yo neglije sou fason yo te konn ap travay, byen ke se de kondisyon ki pa teknik jan yo te konn ap travay la. Men, pa rapò avèk èd alimantè yo, fason ke yo bay li an, yo pa gen de lòt pwogram dakonpanyman lè moun nan fin jwenn èd lan, ki pou pèmèt ke agrikilti an kontinye fèt nan zòn nan apre pou yo kenbe tèt yo. Donk, sa fè ke ou wè agrikilti an, olye pou l avanse, se bès l ap fè ofiramezi. Ayiti Kale Je te vle konnen plis sou sa agwonòm Jeune te di nou. Nou te al vizite Merilus Derius, yon agrikiltè, li gen 71 lane. Mwen menm se Derius Merilus, moun natif natal Savanèt. Bon, lontan, tout moun te viv de pwodiksyon lokal, sa yo fè nan jaden yo, bagay yo fè ak men yo. Men, byen si pe de tan, akoz de m pa konn se te degradasyon anviwònman ki vini, tout tè yo vin fin ale, epi moun yo, yo plis atire yo sou pwodui k ap soti lòt kote, yo neglije pwodiksyon lokal la. Pa egzanp, nou ka pran yon bagay ki rele kabesik. An Repiblik Dominiken, se bèt yo bay li. An Ayiti kounye a, se sa. Epi yo di w depi w fin manje bagay sa lontan, peyizan al nan jaden li, li koupe pitimi li, degrape pitimi, pile pitimi li avèk pwa kongo sèch. Li fè manje l, li manje l, li fouye patat, li fouye manyòk li. Maten konsa, kafe a sou dife a, pou met kafe sou dife, gon bagay ki rele tòktòk, Yon ti moulen bounda, moun nan chit moute sou ti moulen, li kraze kann li, djo kann li ap bouyi, epi li fè kasav li, li manje l, epi lè sa a, li an sante. Men kounye a, se kouray pran vye ti pen an. Epi yo plis atann atire yo sou bagay y ap pot ba yo. Degradasyon latè, debwazman, se pami plizyè defi ki anfas agrikilti ayisyen. Men, gen yon defi ki pi mal pase tout. Se politik neyoliberal yo, kote gouvènman ayisyen yo te desann tarif ki t ap pwoteje pwodui pa nou yo. Kounye a, gen envazyon pwodui letranje. Jounen jodi a, plis pase lamwatye pwodui ayisyen manje soti lòt kote. Espesyalman nan Repiblik Dominikèn ak Etazini. Sa m ap fè a, li rele akasan. Pandan m fin lave l, kounye a m pral mete l poze nan menm bokit sa yo. Poze l poze a, demen maten m pral pran, m pral mete yon dlo bouyi nan yon bonm. Kounye a, m pral met kannèl, m pral met sèl. Kounye a, pandan l fin bouyi, dlo a fin bouyi, kounye a, m pral koule akasan an ankò, m pral vide l ladan l. Kounye a, mwen menm, l ap avèk yon louch pou m ap brase l, pou m ap brase l pou l vin nan mal jan l dwe ye. Gen chans. Ou pa wè li poko, ou pa wè? Aha, sa li poko bon. Poko klè. Men ou gentan retire l ou mèt mete l. Yo gentan filme sa w fè a wi. Men non. Ou pa wè? Ou pa wè li poko bon? Li pral bon. Sèl jou ba li poko bon. Si anvan, Ayisyen te konn bwè akasan nan maten, jounen jodi a se pito kònflèks ak lèt enpòte. Epi, manje èd alimantè kreye pwoblèm serye, daprè agwonòm nan ak daprè mesye Merilus. Aktyèlman, se World Vision ki bay manje nan zòn nan. Nan pwogram sa a, se sèlman timoun ki gen malnitrisyon, ansanm avèk fanm ki ansent oswa ki fèk akouche ki jwenn manje. World Vision di nou Savanèt fè pati rejyon Atibonit ak Ba Plato Santral, kote yo bay 8420 fanmi, oswa 38 287 moun manje. Se pa distribisyon an ki pwoblèm nan. Li genyen kanmenm yon ti enpak pozitif. Men, lè n ale bò kote negatif lan, nou ta ka wè li plis Li plis negatif paske fas avèk kesyon distribisyon an, fè ke moun k ap resevwa èd sa yo, piske yo pa genyen, swa yo bay èd lan san konsiltasyon yo, sa vle di yo sèlman pote l ba yo, yo pa menm teni kont èske se sa ki te priyorite pou yo. Donk, sa vle di kounye a la fè ke yo menm, yo vin neglije pa rapò avèk mòd de pwodiksyon yo te konn ap fè nan zòn nan. E lòt bagay yo vin egzije pou ke moun nan li menm li jwenn èd lan, sa vle di fòk se yon moun ki ansent, sa vle di ki ap pral anfante. Donk, piske moun nan pa nan nivo sa, li pa oblije patisipe nan jan de distribisyon sa. Ebyen sa fè ke ou wè moun nan li menm li pral mete l nan kondisyon pou l vin ansent. E lè l vin ansent, e finalman li patisipe anndan pwogram nan. E fè ke kounye a la gen yon seri de moun, e m ta ka di popilasyon an l ap peple ofiramezi pa rapò avèk kantite sa, tandike yo pa ka pran swen timoun yo, yo pa ka voye yo lekòl, e vin fè ke genyen delenkans ki vin ap ogmante donk nan kominote yo, pi plis, bon, sitou nan komin kote nou ye a. Sa vin lakoz tou pitit fè pitit nan kominote a. Paske lè y ap bay moun nan manje, yo di depi moun nan, tout moun ki gen timoun, lè sa a gon seri de, pou mwen m wè pitit ap pote pitit. E sa vin lakoz dènye kalte maladi tonbe nan kominote a. Sa vle di, men sa pa t la avan. Oparavan, moun yo te viv, lontan lè yon moun fè yon pitit, te gon bagay ki donnen nan tè a ki rele awouwout. Se li yo konn pran, yo graje, yo fè labouyi bay timoun nan, yo sèvi avèk sa yo menm yo pwodui ak men yo. Men kounye a, tout bagay se achte oubyen bay yo fè yo kado. Ayiti Kale Je te mande plizyè lòt moun sou fenomèn fanm k ap vin ansent pou yo ka jwenn manje gratis. men majistra a te jire nou sa konn fèt. Pou konfime fenomèn nan nèt, fòk nou ta fè gwo resansman, gade chif lòt lane elatriye. Nou pa t gen tan fè sa. Sepandan, nou mande agwonòm Fesner Dorcin, sekretè deta pou relans agrikòl, kisa l panse. Efè pèvè tout pwogram e pwojè ke n ap fè nan peyi a, si nou kòmanse kontwole efè pèvè yon ansanm de pwogram, pa pwogram sa sèlman, e lòt pwogram ki egziste, san m pa bezwen site yo la, mwen menm, m ka di w m fè 12 an, m gen 15 an m ap travay nan Plato Santral. Donk, efè pèvè de pwojè e pwogram ke m wè devan zye m, deja, li anpil. Kisa fanm ki te konn benefisye nan pwogram nan di? M rele Carmen Louis. Fanmi m gen 8 moun ladan l. Sa nou fè se travay latè, pafwa kòmès, men pafwa kòmès la pa menm bay, sitou kounye la ou fè kòmès ou pa jwenn anyen, ou travay latè a, latè pa bay anyen, pa gen anyen menm pou nou viv menm. Depi konbyen tan ou nan pwogram World Vision an? Bon, m te ladan l pandan m te, bon, m te ka gen 20 mwa depi m te ladan l paske m te gen yon bebe. Depi m te ansent, alò yo te pran non m, m te kòmanse pran manje, men depi m te gen 6 mwa, yo te kòmanse ban mwen, men depi pitit la vin gen 6 mwa tou, yo te kanpe m, yo pa t janm ban mwen ankò. Men èske ou wè pwogram sa a ta dwe kontinye pou sipòte nou? Bon, si l kontinye, li ede moun ki gen pitit bebe. Pa egzanp, ou pa ka di petèt sa ou pral fè pitit chak ane. Ou pa ka di ou pral fè pitit chak ane. Sa fè l fè timoun yo fè plis pitit. Pa egzanp, moun nan ta renmen ladan l, li pa kapab ladan l. Ebyen, lè l ansent, pandan l ansent lan, kounye a la, pandan l ap sou lopital, kounye a yo pran non l. Yo ba li l, kounye a sa kòz li fè timoun. Bon, timoun yo, depi sou 12 an, 15 an, kounye a lè w gade w wè se yon veritab pwoblèm li ye pou Savanèt. Lè w gade timoun yo pa menm gen laj ansent lan, ou wè timoun nan ap pote yon bebe, ou wè gwosè vant timoun nan, lè w wè timoun nan ou sezi. Timoun nan kite lekòl li, poukisa? Poutèt, sa vle di li pa ka jwenn li, li oblije al ansent pou l ka jwenn li. Sa vle di li pa bon pou komin nan, li pa ede bon pou timoun yo. World Vision pa sèlman bay manje, yo konn bay semans pou fè ti jaden tou. Plis ke yo te vin pwograme ti jaden lakou a, yo te bay ti semans la, nou te wè ti semans la te kapab ede nou, se sa k fè nou te antre ladan l. Yo te bay 2 sak ble, demi sak pwa, 2 galon lwil. Fason yo bay manje a, lè yo konn ap bay li, yo konn di moun yo pou yo pran liy, pou yo pa fè dezòd. Nou te tande World Vision t ap fè yon distribisyon manje. Nou te al gade. Se konsa wi yo ye. Genyen nan manm ekip distribisyon an ki pa t dakò. Lage kamera m non. Mezanmi lage kamera. Misye pap bagay li paske misye pa anyen. Misye pa ka vin la avèk kaka nan men l la lap vin filme. Nou pa dakò. Non nou pa dakò. Paske yo di w pa gen dwa filme. Ou konn kamera. Tande, tande frè m. Ki l kapab, li pap kapab. Kòman sa? Paske sa se yon espas piblik. M pa dakò la Non. M pa dakò la. Men espas piblik la pou kiyès li ye? Ou vin ede pèp. Sa se yon evènman li ye. Sa se yon evènman li ye. Poukisa w ap filme l? Sa ou pap ka filme l. Ou pa gen edikasyon. Ou pa gen edikasyon pase l. Se pèp Savanèt ak manm Radyo Boukan ki te ede n defann dwa nou. Yon semèn aprè, World Vision Pòtoprens te mande ekskiz. Kisa nou temwen? Anpil fwa, moun yo konn goumen pou manje. Ayiti Ka Leje te vle konprann plis sou World Vision. Òganizasyon sa a baze Ozetazini. Li konn depanse apreprè yon milya dola ameriken chak lane nan pwogram èd alimantè ak lòt pwogram. Li ann Ayiti depi 2002. Yo di pwogram distribisyon yo gen yon bidjè plis pase 4 milyon dola chak lane. Prezidan li gen yon salè prèske 500 000 dola ameriken chak lane. World Vision se pami yon seri òganizasyon ak ajans ki fè pati sa yo konn rele endistri oswa biznis grangou. Se yon biznis ki gen yon valè 1,5 milya dola ameriken o nivo mondyal chak lane. Gwo ajans ak konpayi bato jwenn gwo kontra plizyè milyon dola pou yo fè distribisyon manje ameriken. Etazini se pa sèl peyi rich ki ede peyi ki nan grangou, gen plizyè lòt. Sepandan, se sèlman Etazini ki egzije prèske tout manje yo pral bay fòk se manje yo pwodui yo menm. Lòt peyi, tankou Peyiba, Angletè, ansanm avèk Nasyonzini pa fè egzijans sa a. Gen anpil etid ki akize Etazini sou règleman sa a. Yo di se pa vrèman grangou ki konsène Washington, se pito asire agrikiltè pa yo jwenn kote pou yo likide pwodui pa yo. Paske pandan dènye 20 lane, Etazini voye plis pase 1,5 milyon tòn manje ann Ayiti, yo di pou konbat grangou. Sepandan, jounen jodi a, gen plis moun nan grangou pase anvan. Plizyè etid montre lefèt tout manje sa rive ann Ayiti chak ane, epi li vann sou mache a, sa kraze pwodiksyon nasyonal. Epi li ankouraje moun manje diri olye li manje pitimi ak lòt pwodui pa nou yo. Yo konn rele sa dumping. Yon chanjman konsa bon pou gwo agribizinis k ap fè ekspòtasyon diri. Plis moun renmen diri, plis kliyan. Lè moun nan t ap viv avèk pwodiksyon, bagay li fè ak men l nan jaden l lakay li, lè sa a, moun nan li te endepandan, li pa t sou kont moun. Men depi apati de distribisyon sa a, pafwa gen yon seri de vye moun enfim yo konn pote nan distribisyon an. Se avèk bon sekou bon samariten k fè yo pa tou mouri wi. Yo fè tout jounen an la, epi yo pa pase. Gen goumen, gen batay eksetera. Men lè moun nan nan jaden l, li fè pwovizyon sot nan jaden li, li fè manje l lakay li, lè sa a li pa depan de, vant li pa depan de lòt moun. Ayiti Ka Leje rekonèt, pwoblèm ki anfas agrikiltè ayisyen se pa sèlman èd alimantè ak manje yo vann nan monetizasyon. Gen pwoblèm tarif yo. Lefèt gouvènman ayisyen pa janm fè yon bon jan distribisyon tè, lefèt peyi a pa gen kouran ak yon politik enèji bon mache ki fè moun achte chabon, epi espesyalman lefèt ekonomi an oryante sou sa lòt peyi bezwen pi plis pase sa li bezwen li menm. Haiti is open for business. Why, you might ask? Well, simply because this government is serious about your investment, nurturing it, protecting it, and we are, with any doubt, the most pro-business administration in the history of this country. Wi, Ayiti grangou. Nou pa t ka pa grangou, paske majorite popilasyon an oblije degaje yo avèk mwens pase 2 dola ameriken, oswa 80 goud, chak jou. Men, gen yon lòt bagay ki sèten. Rezilta 55 lane èd alimantè, oswa endistri èd alimantè, ansanm avèk 30 lane politik neyoliberal ak 30 lane devlòpman pa twò enteresan. Lè n gade nan tout kwen nan komin nan, pou n pa di komin nan sèlman, gon yon kesyon grangou ki li menm ap fè pale de li. Sa vle di piske moun nan li menm li pa gen mwayen ekonomik, sa vle di lè ke li pran yo, yo ba li, m ta ka di, manje a, sitou li kapab pèmèt ke pandan on jou, 2 jou, li kapab alimante, si l gen 2 ou 3 moun lakay li, alimante l. Sa vle di se la nou wè gon ti enpak pozitif. Men, fò n di tou, manje sa pa ka kenbe moun nan, ti sa yo ba li a pa ka kenbe l pou l fè yon semèn, pou l fè yon mwa, ale odela. Donk sa vle di, ta dwe genyen yon lòt politik pou pèmèt ke yo kontinye akonpanye moun yo, men pèmèt moun nan li menm, li gen yon otosifizans nan kesyon alimantè, pa bò lakay li, pou pwodiksyon lokal lan kapab kenbe moun nan jiskaske li menm li rive itil tèt li, ou dimwens fanmi n an jeneral. Sa vle di si toutfwa ta genyen ankadreman nou pèmèt, sa vle di sa kapab bay pi gwo yanm toujou ke sa nou genyen. Nou menm nou prè pou ke nou akonpanye peyizan yo, pou ke yo menm yo kontinye kesyon agrikilti an pou remonte nivo a. Donk li rete kounye la pou ke responsab yo, yo menm yo pran desizyon pou ke yo mete tou sa ki nesesè a la dispozisyon nou pou ke nou ka akonpanye moun ki ap fè agrikilti nan peyi an, paske lè nou konstate, nou ta ka di ki moso agrikilti an reprezante pou yon peyi oubyen pou yon kominote, wè, tandi ke pa gen koudye ki fèt sou kesyon sa a. Sa vle di si nou rete, n ap toujou rete nan yon kondisyon depandans, n ap depann de sa y ap pote ba nou. Donk, si ke nou menm nou pa mete konesans nou a la dispozisyon moun. E gen anpil jèn nan kominote a. Gen anpil jèn, konparativman avè mwen menm ki te jwenn chans al patisipe nan etid an Repiblik Dominikèn sitou nan kesyon agrikilti. Sa vle di gen yon pakèt jèn ki yo menm gen yon seri de fòmasyon ki prè pou yo, m ta ka di akonpanye kominote a. Men manke mwayen ou dimwens volonte bò kote responsab yo pou ke yo ta pèmèt ke peyizan yo oubyen lòt jèn ki vle fè agrikilti benefisye jan de opòtinite sa alò.